fanatik Christoo Promo. Comme vous le savez très bien, Christoo Promo c'est 100% pour votre promotion audiovisuelle. Kòm nou te konnen l deja, nou te deja byen enbi. Donk jodi a ki se 7 me, e atravè edisyon ann di ribrik Men kòman sikilasyon an ye nan vil Gonayiv, nou te deja pwomot, ann di fèt Sen Michèl la, kote ke nou t ap gen lòkès septentrional ki à l'honneur à l'occasion de la fête patronale Saint-Michel, archange de Saint-Michel de l'Atalaye. Mes chers amis, kèlkeswa kote ke ou ye sou planèt la, se toujou avèk yon kè kontan pou ke nou kapab rantre lakay ou. E deja nou di ou mèsi pou fidelite, pou atansyon ke ou akòde avèk Christoo Promo. Pa bliye Christoo Promo ki se yon medya ki trè dinamik. Jodi a ke nou nan komin Sen Michel de l'Atalaye, kote ke LNJ Production, ki se yon pwodiksyon seryez ki la e pou kapab mete an valè kilti donk ayisyèn nan. Men pwodiksyon sa a li trè dinamik, li di fèt Sen Michel pa ka pase inapèsi. Donk se nan optik sa a ke li te mete bèl afich sa a, l'orchestre septentrional, autrement dit, donc l'orchestre de toutes les générations, kèlkeswa kote ou ye, se toujou yon onè pou ke nou kapab sèvi w, pou nou di w ke machin òkès la deja rive, e m panse ke vil la bèl e byen vrèman, kòman, pwòp pou akeyi pèleren, pèlerin venant de partout, kèlkeswa kote nou ye, mes chers amis. Donk se Christoo Promo, e fè nou konfyans pou ke ou kapab wè kòman fèt la pral bèl talè. Donk m panse ke ou menm ki se moun Sen Michel de l'Atalaye, donk e moman an li opòten pou ke nou pase nan Excelsior Night Club pou nou vin retire kat nou au prix de 1000 goud, ok? Les cartes, elles sont déjà disponibles. Pase pou ke nou kapab retire tikè nou pou nou vin danse. E òkès septentrional, nou konnen boule, la boule de feu internationale, sa se klèb la, bèl klèb. M panse ke kèlkeswa kote nou ye, pratikman, kòm mwen souvan di nou, e pataje l pou ke moun yo kapab wè kisa ki pral genyen nan komin Sen Michel de l'Atalaye, notamman nan Excelsior Night Club. Nou konnen ki se yon klèb ki open 7 to 7, 24 è sur 24, 7 sur 7. Donk, m panse ke klèb la, li menm, li prezan pou ke li kapab akeyi w à deux bras ouverts, paske ou kapab pase nan Sen Michel de l'Atalaye epi ou pa gen yon kote pou ke ou dirije w, sitou si ke ou akonpanye yon bèl cheri, ou ta bezwen detant ou au bord de la piscine, tout ça, bwè des boissons de marque alcoolisées, tout ça, énergisantes, pou m site sa yo sèlman. Donk, la référence, se Excelsior Night Club nan komin Sen Michel de l'Atalaye. Donk, kèlkeswa kote nou ye, moun ki pratikman konekte avèk Christoo Promo, eseye kòmante anba live la, epi pou nou kapab wè ki kantite moun ki konekte. Donk, deja, moman rive pou ke nou salye d'une façon spéciale Nesly Innocent. Nesly ki ap gade nou la, m pa konnen ki kote ou ye, Nesly. Fè m sin, di ki kote ke ou konekte. Il y a aussi Jimo Rich ki konekte nou, Gardens, Moryville, Pape Seydou, Fall, Venick, Aliantis, tout ça, Sonji Paul, pataje l epi kòmante. Pa bliye jodi a, randevou a se nan Excelsior Night Club du côté de la commune Saint-Michel de l'Atalaye nan okazyon fèt Sen Michel Akanj. Donk, m panse sa pa gen manti. E moun ki poze kesyon an, pwodiksyon li pote non de LNJ Production. LEJ Production. Donk, m panse se pwodiksyon sa a ki ap fè pale de li nan peyi a, kèlkeswa kote ou ye. E si ke ou bezwen pwodiksyon ki di wi, li di wi, e wi a li menm li konkretize ou ankò reyalize. Ya Nexan Saint-Louis, ki kote ou konekte nou la, e nou gen anpil moun ki konekte nou, n ap fè yon va et vient pou ke nou kapab montre. Gen moun k ap monte ankò, ya Alorian Jean Mario ki pratikman, ya Lucman François ki branche nou. Mes chers amis, si ou apèn rejwenn nou, c'est que l'équipe de Christoo Promo, nou prezan nan komin Saint-Michel de l'Atalaye nan okazyon de la fête patronale Saint-Michel Archange, e pou ke nou kapab eseye pèmèt ou viv kòman septan pral pote yon animasyon hors pair avèk Andy, popilasyon Sen-Michelwaz la. Poukisa gen lòt moun tou ki soti lòt kote? M wè gen anpil moun nan peyi a la ki gentan debake pou vin danse septan nan lokal Excelsior Night T Club nan komin Sen Michel. Talè la mizisyen yo pral mete, ann di, enstriman yo anndan, yo pral mete enstriman yo anndan, epi talè pou ke yo kapab eseye wè kòman yo aranje pou ke aswè a fèt la kapab bèl. Deja, ou menm ki konekte, n ap di w bòn fèt Sen Michel Akanj de Sen Michel de Latalay. E pa bliye ke nou live gras a Félix Jean-Louis, Félix Jean-Louis, moun tout moun, sponsor ofisyèl aktivite sa ke LNJ Production ap reyalize nan komin Sen Michel. E LNJ bon bagay, Madam Louz, Madam Judeline, e tout sponsor ki rann aktivite sa posib. M panse ke talè n ap gen chans pou ke nou kapab vrèman viv yo. M ap fè yon ti mache la, mwen prale, m ap kite machin nan, jan m te di w la, Septan se youn nan enstitisyon, m p ap di, se ra enstitisyon lè l di wi li reponn avèk yon kontra, kèlkeswa ou te rete jouk a douboudou, jan yo souvan di l nan bon kreyòl la, m panse ke Ya, m panse ke imedyatman l ap prezan. L ap prezan pou ke li kapab omwen fè kè w kontan. Paske depi l di wi, wi se wi. Donk sa se rantre a. Gen lapli. Wi, non, lapli a pase, lapli a pase. Kòmandan Babo, kòmandan Babo, bon bagay. Pa gen lapli. Donk m panse moun yo, si ke nou mete nan tèt nou, n ap soti Gonayiv pou n vini nan bèl fèt sa ke LNJ Production pote pou moun Sen Michel, kote ke se pa kòm pou la premyè fwa, men l'orchestre septentrional, donk ankò yon fwa kòm dabitid nan komin Sen Michel de Latalay pou ke yo kapab rehausse l'éclat de cette grande festivité, fèt chanpèt. Depi w pale de fèt chanpèt, ebyen on voit tout simplement Septentrional, ok. Fèt chanpèt, depi w pale de fèt chanpèt, Septen pa genyen dèyè chita. Donk se nan optik sa a ou menm ki branche nou kèlkeswa kote ke ou branche nou, nou live nan komin Sen Michel nan okazyon fèt patwonal Sen Michel, Akanj de Sen Michel de Latalay, kote ke LNJ ki se yon pwodiksyon seryez k ap travay, sa fè lontan, lane dènyè pwodiksyon sa te pote lòkès Tropicana, li te bay Septen, men ane a se Septen ki la. Nou konnen konjonkti, ann di, ekonomik peyi a fè pwodiksyon pa ka fè de grand choz, men li estime si ke li pa pote Septen bay moun Sen Michel, m panse fèt la p ap bèl ane a. Donk se nan optik sa ke n ap vrèman salye d'une façon particulière LNJ Production, paske nou konnen nan lavi a la, pou yon moun pote bal ba ou nan peyi a, donk se yon risk, tout est risqué certes, men se yon risk ke moun nan pran pa rapò jan peyi a ye, pa gen lajan, lajan pa sikile, men l'équipe de LNJ Production jije nesesè, kòmandan Babo, pou ke yo pote lòkès septentrional, sa se machin nan, mizisyen yo dèyè la, yo prèske rive. Donk nou menm nou pa ka rete pou ke nou pa fè w santi ke Wistou Promo nou prezan nan komin Sen Michel pou ke nou kapab fè w viv bèl fèt sa ke LNJ pote pou moun Sen Michel. Jan ke nou sot ap di w la, sa se ann di klèb la, klèb la ki lòt bò a la, jan w ap gade la, se moun ki vin achte kat, kat yo se o pri de 1000 goud alavans, prese prese vin retire kat yo. E o moman n ap pale la, gen kat ki dispo nan klèb la, e pase nan Excelsior Night T Club nan komin Sen Michel pou ke nou kapab vin retire kat nou pli ta. Fèt la pral bèl avèk Septentrional, avèk lekip de pwodiksyon serye sa ki se LNJ Production. E kòmandan Babo, sa fè lontan m pa tande. E kòmandan Babo, afè pa m tout tan Ozetazini, kòmandan Mara, e tout moun ki apèn moute anba live la, ou konnen l deja, se pataje l pou nou. E kòmandan Babo, pataje l pou nou pou ke plis moun kapab wè sa k ap pase nan komin Sen Michel de Latalay. Donk se kòmsa. Donk se nan optik sa ke nou p ap pa salye tout ekip VNJ Club yo, VNJ Club nan vil Gonayiv ki se yon klèb ki open chak jou pou kapab akeyi de moun ki renmen sa ki santi bon. VNJ Club se yon klèb ki lè w parèt anndan l, ou pa ka krache atè a, tèlman anndan bèl. VNJ Club Barbershop nan vil Gonayiv, li sitiye sou wout nasyonal la nimewo 1, tou kole riyèl Lavi, Bigo, Gonayiv, Ayiti. Donk se yonn nan klèb kèlkeswa kote ke ou branche nou, ou ka eseye fè l konfyans. Anndan gon seri de ven de mak ki soti an Frans. Yo pa chè, gen Rémy Martin, gen Hennessy, tout bwason ou konnen de mak yo, gen yo avèk yon ti kal kòb. Epi gon VIP ki nètman diferan nan vil Gonayiv, nan V&J Club Bar Barbershop. VIP sa, depi w antre anndan l, se sonnen pou sonnen pou ke sèvè ou di mwens sèvez kapab vin sèvi w tèlman ou santi ke ou an sekirite, mes chers amis. Ou an sekirite, paske sa, li vrèman enpòtan pou ke nou pa eseye di nou men kiyès ki pèmèt nou live nan komin Sen Michel de Latalay. Epi nou salye lekip de BS Production, BS Show, BS Chalè, paske mesye sa yo ki se afè pa nou, ki apresye nou lòske nou vini nan komin nan, m panse ke yo menm, yo ban nou anpil, anpil valè. Keken Medelus, donk ki konekte nou la, Wadson, tout moun ki konekte nou yo, silvouplè, eseye, pandan w konekte nou, fè sa pou nou, m panse ke l ap fè nou plezi. Sa nou pral make anba a, se abòne epi pataje live la, paske m panse sa li enpòtan anpil pou nou menm. Donk mwen sou live ap ba la, ban m fè yon ti soti deyò a pou ke nou kapab di w gen gwo solèy la, ou menm ki enkyete w de fèt la. Donk n ap gade la kòman bagay yo ye. E nan komin Sen Michel de Latalay, notamman nou prezan nan Excelsior Night Club kote ke bal la ap fèt la. Se jis pou ke nou kapab di w ke l'orchestre septentrional li deja prezan, ann di machin nan li prezan, mizisyen yo dan kèlke minit, e m panse ke y ap la, m panse pli ta, fèt la ap vrèman bèl pli ta. Donk m panse ce sera vraiment une fête tout à fait spéciale aux pèlerins et pèlerines venant de partout, kèlkeswa kote ou ye. E nou konnen jodi 7 me a, randevou a se nan Excelsior Night Club pou ke nou kapab omwen vin danse e le grand orchestre, en ce qui a trait avec l'orchestre septentrional. Donk nou konnen ke depi w pale de chanpèt, donk m panse ke on voit tout simplement ce grand orchestre, kòm mwen sot di w, li rele l'orchestre septentrional, lòkès an kèlke sòt tout moun renmen anpil. Moun Gonayiv yo cheri, Gonayiv cheri lakay mwen. Donk m panse ke n ap tann nou, gen anpil moun m wè ki deja prezan nan vil la. M panse ke n ap tann nou. E si w apèn konekte, je vous rappelle, vous suivez Wistou Promo. Epi ki kote nou ye, se nan komin Sen Michel de Latalay. Nan ki okazyon? Se à l'occasion de la fête patronale Saint Michel Archange. E kisa k ap genyen jodi a ki se madi 7 me? Ebyen se septan. Èske machin septan deja reponn prezan? Wi. Machin enstriman yo deja reponn prezan. Mizisyen yo prèske rive. E kat yo èske y ap vann? Gen moun k ap mache dè kat depi maten e yo kòmanse gen kat yo nan men yo. E gen anpil moun ki pral vini tou. Kòmandan Babo ki Ozetazini. E m panse ke pli ta, fèt la ap vrèman bèl. Donk pa bliye ke nou live se gras a Félix Jean Louis, moun tout moun du côté de Saint-Michel de l'Atalaye, originaire de Bareso. Et puis il y a aussi VNJ Club Bar Barbershop nan vil Gonayiv ki sitiye wout nasyonal nimewo 1 tou kole Riyèl Lavi. Donk m panse ke si w apèn konekte, rete konekte, m panse talè n ap pèmèt ou kapab al viv yon lòt sekans dimaj. Ce que vous devez retenir en tant que, je dirais, appréciateur, vedette farouche de Wistou Promo, c'est que Wistou Promo, 100% pour votre promotion audiovisuelle en Haïti tout entière. À tout à l'heure.